M ap salye tout staff Blondedine Lezionette. Se yon plezi pou mwen pou m antre anndan lakay nou. Sa fè lontan m konnen ke mwen pa live. Men jodi an, se yon nesesite, se yon bezwen fizik ke li ye pou mwen pou m te live. Yon bezwen mantal, yon bezwen fizik, yon bezwen kòporèl, yon bezwen, franchman, tout sòt de bezwen yo nèt. So mwen di mèsi, mèsi a tout moun ki gentan branche, mèsi a tout moun ki gentan pataje. Live sa, se yon ti live mwen fè jis pou m pale avèk fanatik mwen yo, avèk sipòtè mwen yo, avèk moun ki nan kònè m yo, moun ki nan kwen m yo, moun ki sipòte m, moun ki renmen m, moun ki toujou la pou mwen, moun ki toujou konprann mwen, moun ki grandi ansanm avèk mwen yo. J'ai pris des notes. Je ne voulais pas faire ce live comme ci, comme ça. Je voulais en être sûre de ce que je vais dire, de les sujets que je voulais entamer ce soir. Je ne voulais pas tout simplement dire quoi que ce soit, et puis après pou m regrèt. So, bon, m pap janm di jamè. M ka petèt pral di yon bagay ki pap fè m byen. So, Wawato chérie. So, j'ai pris des notes, jis sa. Mwen renmen lè moun ki gen lojik kanpe dèyè do m, ap pale de mwen, ap pale pou mwen, ap defann mwen. Paske m se yon fanm avèk anpil lojik, anpil taktik, anpil teknik, anpil konpreyansyon, anpil akseptans, anpil lanmou nan mwen. So, m renmen lè m gen moun sa yo nan kònè pa m ki kanpe pou mwen, k ap goumen pou mwen. M pa la pou lagè, mwen la pou lapè. M pa renmen lagè, mwen renmen lapè. E mwen toujou di sa, yon kouwòn se pa yon bagay yon moun kapab vòlè sou tèt yon moun. Yon kouwòn se yon bagay ou remèt avèk yon lòt moun. Ou pa kapab jis parèt sou tèt yon moun pou pran kouwòn nan nan tèt li. Ou ka pran l, men ou pap janm kapab pran tit lan. Se sa k fè ke mwen kwè nan rèv mwen, mwen kwè nan kote m prale yo, mwen kwè nan kote ke mwen sipoze rive yo. Paske m konnen ke pèsonn pa kapab vòlè kouwòn ki sou tèt mwen an. Ni ou menm tou, m vle w kwè sa, pa gon moun ki ka retire kouwòn ki sou tèt ou a, pa gon moun ki kapab vòlè l. Ou kapab pase l ba yon moun. Ou pa konn ap gade Miss America? Lè yo gon lòt moun ki genyen, ou pa wè se sa k te moun ki te genyen avan ki vini, ki pran kouwòn nan li depoze sou tèt li? Paske ou pa ka jis ale konsa pou pran kouwòn nan pou depoze sou tèt moun nan. Fòk se yon moun ki ba ou l, fòk se yon moun ki ba w dwa pou genyen l. So, mwen kwè nan sa anpil. So, mwen toujou di sa, mwen se yon moun, mwen leve nan legliz, mwen grandi nan legliz, granmè mwen se te yon pastè. M pa konn kòman pou m rayi moun, m pa konn kòman pou m fè kont avèk moun, m pa konn kòman pou m gen pwoblèm avèk moun, m pa konn kòman pou m kenbe moun sou kè, m pa konn kòman pou m kontinye gè ansanm avèk pèsòn moun. Yon sèl bagay ke m konnen, depi w kòmanse yon gè ansanm avèk mwen, w ap gen lapè jouk ou kite, ou bese lèzam. Paske mwen kwè nan sa anpil. Se jou bese lèzam, se jou sa w ap gen lapè pou tèt pa w. Paske m pa janm al nan gè pou m pèdi, paske m pa janm volontèman leve m pral fè gè, m pral kreye yon gè. Se toujou gade m gade m wè moun anvayi m, bato, zam, manchèt, kouto. Depi yo rive sou mwen, m ap kontinye gè la, m ap goumen. Men m pa janm ale nan gè volontèman mwen menm. Sa poko janm rive m. So, m ap toujou genyen. Mwen konn kote m ye, mwen pa konn kote m pwale. M konn kote m ye jodi a, m pa konn kote m pwale. Anpil nan nou ki te la avè m depi 2014, nou konnen m depi a laj de 16 an. Jodi an la, jounen jodi a, m gen 36 an, m pral gen 37 an sou tèt mwen. Anpil nan nou grandi avè m, anpil nan nou se jenerasyon m nou ye. Anpil nan nou konnen m, nou grandi avè m, oubyen manman nou grandi ansanm avèk mwen. E pa t la m te ye. Lè nou te konnen m a 16 an, se pa t la m te ye. E, so, m pa konn kote m prale. M pa konn destinasyon Bondye pou mwen. M pa konn ki chemen l trase pou mwen. M pa konnen sa k ap tann mwen nan lòt bò chemen an. Men yon sèl bagay m konnen, mwen la jodi an, mwen gen vizyon, mwen gen rèv pou m rive pi lwen, pou m avanse pi lwen. Karine, thank you, sister. Lavi m, se yon bagay ki te toujou trase. Li trase, li klè, li te toujou klè devan m. Menm lè ke m pa t kapab wè l mwen menm. E sa te vin pèmèt ke mwen pase nan anpil chemen fènwa, mwen fè anpil erè, mwen tonbe anpil fwa, mwen leve anpil fwa. Anpil fwa tou, m rete atè, mwen kriye, mwen kriye, mwen kriye, mwen kriye jiskaske yon Blondedine Ledeuse lonje lanmen ban mwen, li leve m, li fè m kanpe. Mwen di nou mèsi pou sa. San nou, m pa t ap moun mwen ye jodi an. San nou, mwen pa t ap kote m ye jodi an. San nou, mèsi. Si moun pa t eseye lage m atè, pou m te toujou ap leve, m pa t ap janm leve a fòs mwen leve yo. Tank yon moun pouse w pi fò, se tank ou sipoze leve kanpe pi fò. Si yon moun jis pouse w sot tonbe, w ap, ou konprann? Ou konprann sa m di w lan? W ap jis leve. Men si moun nan pouse w frape, ou blese, pye w kase, ponyèt ou kase, tèt ou pete, ou fè plis efò pou leve, ou leve ak plis kouraj, ou bezwen plis enèji pou leve. M pa janm jwenn moun ki jis pouse m voye m jete mwen menm. Se toujou yon kout baton yo ban m, yon kout manchèt, yon bal yo ban m, yon pawòl yo di m. Nou pa konn konbyen fwa m kriye, nou pa konn konbyen fwa m pa dòmi, nou pa konn konbyen fwa m pa manje, nou pa konn konbyen fwa mwen fè atant pou m ta fè yon bagay sou lavi m, nou pa konnen. Nou jis wè yon atis, yon jèn fi, epi nou jis, li ka pran l, a, dat y ap fè l, li ka pran l, dat y ap site non l, yo site non la moun sa a, yo site non la moun sa a, yo di la moun sa a, yo di l tiye moun sa a, yo di l fè moun sa a, yo di l fè bagay sa a. 99 pousan nan sa yo di m fè, nan sa yo di m di, nan sa yo di m whatever sa l ye a, 99 pousan ladan yo m pa fè yo vrèman, lòt 1 pousan wi, j'approuve. But, tank yo pouse m pi fò, se tank mwen leve pi fò. M mete plis enèji, m mete plis kouraj pou m leve, pou m kanpe, paske m konnen m pa ka rete atè. Mwen leve nan yon fanmi kote ki montre m, ki grandi m, ki enstwi m pou m pa t leve atè. E sa k fè w ka wè pitit mwen yo, m fè yo travay tankou se timoun mwen pa konnen, paske mwen vle pou lè yo pouse yo, pou yo kapab gen kouraj. Jan w elve yo, edikasyon w ba yo, sa w montre yo, se sa y ap konnen. Se konsa y ap aji, se li menm y ap pote, y ap kenbe avèk yo pou yo grandi. Nan bon kreyòl, mwen te ekri l nan not la, mwen di gwosè tonbe w, se gwosè leve w. Gwosè tonbe w, se gwosè leve w. Mwen se yon manman, mwen se yon fanm. E mwen leve, onore, ankadre, kreye anpil fanm. Mwen se yon manman, mwen se yon fanm, e mwen leve, mwen leve yo. Mwen ankadre, mwen pouse, mwen kreye, mwen bay nesans avèk anpil fanm. Menm lè poko janm gon fanm ki di m mèsi, menm lè poko janm gon fanm ki ban m lanmou pou sa, menm lè poko janm gon fanm ki respekte sa. Men sa pap janm chanje, sa pap janm chanje lakay mwen, se moun sa ke mwen ye, mwen te toujou yon feminist depi lè m ap grandi. M te toujou kwè nan valè fanm, mwen te toujou kwè nan bonte fanm, mwen te toujou kwè nan ankadre fanm. Depi lontan, piti lekòl, fanm pa t janm te fè asosye ansanm avèk mwen paske m te toujou yon lòt kategori, yon lòt tip de fanm. Mwen te toujou grenn fanm ki toujou wè nan fanm ki pa gen fanm sou fanm ni. M toujou pataje fanm pa m nan ansanm avèk li. E sa te toujou yon pwoblèm. Livni, Livni cheri m salye w, Turks and Caicos ap gade. Mwen te toujou ankadre fanm, mwen te toujou bay fanm lanmou. Ok? So, menm lè anpil nan fanm sa yo manipile anpil gason pou fè gason denigre m. Anpil fanm ke mwen bay lebra, anpil fanm ke mwen kreye jodi a ke petèt ou ka renmen pase m, anpil fanm ke mwen bay vizibilite, anpil fanm ke mwen bay lanmou, anpil fanm ke mwen kreye jounen jodi a, ke ou kapab renmen pase m, men sa pa anpeche manman ap toujou rete manman, pitit ap toujou rete pitit. On manman pap janm rayi pitit li malgre si pitit li vòlè, si l masisi, si l lesbyèn, si l frekan, si l ap derespekte moun, menm si pitit la krache nan figi l. On manman rete on manman, li pran doulè, li pote 9 mwa, li grandi, li elve, li soufri. Li soufri anpil, so, on manman rete on manman. Malgre tout sa on pitit li ta fè l, l ap toujou gen lanmou pou li, e l ap toujou, sa pap anpeche ke si l ta ansent ankò, pou l ta fè on lòt pitit. E menm lè anpil moun ki kanpe devan m, ki kanpe sou wout mwen, ki bloke m, ki pa ban m pasaj, kote ke petèt mwen te ka pi lwen jounen jodi a. Kiyès ki kapab bliye 21 jou 21 sa lè Blondie te gen pou te pèfòme ansanm avèk Spice? Nou youn p ap janm ka bliye moman sa yo. Jou sa m te kriye anpil, m te jemi anpil, m te fremi anpil. Nou p ap janm ka bliye yo. Menm lè ke se te tout se te devwa, volonte, pouvwa yon lòt fanm ki te fè l. Sa nou p ap janm bliye sa yo. E tou, mwen p ap janm bliye padone. Menm jan mwen sonje sa ki fè m mal, m pa janm bliye pou m padone sa ki fè m mal. Lè yon bagay fè w mal, li fè w kriye, li retire dòmi nan je w, li retire kiyè nan bouch ou. Ou pa ka bliye l, konsa tou fò w pa bliye padone l. Paske lè w pa padone, ou pa padone tèt ou tou. Lè w pa padone yon moun, ou kenbe moun nan sou kè w, ou kenbe tèt ou sou kè w tou. Anpil nan nou panse kenbe moun sou kè, pa padone, di m p ap padone pou sa w fè m, ou fè m mal, ou fè m mal, se jis paske kòmsi Se moun nan w kenbe sou kè, non, ou nan prizon, ou mete tèt ou nan prizon ansanm avèk moun nan. Pa gen wout de sòti pou moun nan, pa gen wout de sòti pou ou. Se sa fè ke mwen menm, anpil moun ka di, oh, m pa renmen l paske l toujou ap padone, oh, l pa, entèl pa konsa. Mwen pa grandi konsa. Mwen pa konn kòman pou m kenbe moun sou kè, m pa konn kòman pou m fè moun mal, m pa konn kòman pou m rayi moun. Se moun sa ke mwen ye. Se swa w renmen m konsa oubyen w pa renmen m konsa. Se konsa m ye. Sèl bagay, mwen grandi, kounye an, m pa menm moun nan ankò. M pa fè moun konfyans ankò, mwen pa gen zanmi ankò, mwen pa nan telefòn avèk moun, mwen pa pale avèk moun, mwen pa nan anyen ansanm avèk moun, mwen rete mwen menm sèl, mwen viv yon vi sèl. M pa bezwen zanmi, m pa bezwen nan kòkòday avèk moun, m pa bezwen moun nan rele m nan telefòn. Dayè m pa gen anyen pou m di ansanm avèk moun, men sa pa vle di ke m pa padone w, m ka padone w a distans. M pa padone w poutèt ou menm, m pa padone w paske sa w te fè m nan pa mal, m pa padone w paske sa w di yo pa rive sou mwen, m pa padone w paske sa w di yo pa fè m yo pa fè m byen, m pa padone w paske jounen jodi a ou pa konn sa w fè nan fwaye m, m pa padone w jounen jodi a ou pa konnen si m ap dòmi nan yon chanm moun ki ta sipoze nan vi m nan ap dòmi nan yon lòt chanm, m pa padone w si w pa konnen ki jan ke w manipile fanmi m, fanmi zanmi m, fanmi moun ki bò kote m. M padone w pou mwen, m padone w paske m se Blondie, m padone w paske m sipoze grandi, m padone w paske m gon kote m pwale, m padone w kote m prale a m pap mennen w avè m, mwen pa vle w nan kè m. Paske si m pa padone w tout wout pòt mwen ouvè w ap franchi yo avè m, w ap antre ladan yo avè m. M pa vle sa. M vle avansman m pou kò m, mwen vle rive yon kote pou kò m, mwen vle lè m ouvè grand pòt lan pou m ouvè l pou kò m. Mwen vle rantre dans la maison qui a été promise pou kò m, m pa vle w ale avèk mwen. Gen anpil moun ki di konsa ke oh gen kote Bondye pral avè w, li retire moun sou ou, se paske moun yo pa t sipoze rantre la. Yes, fizikman, ou gen dwa pa rantre avèk moun nan, men anndan kè w, ou pote moun sa tout kote w fè. Ou antre avèk moun sa tout kote w pase. Paske moun nan nan kè w, paske w pote l nan kè w, paske w kenbe l nan kè w, ou rayi moun nan, ou pa renmen moun nan, ou fache pou sa moun nan te fè w. It's ok pou fache pou sa moun nan te fè w, but fòk ou konnen pou let go. Let go, forgive. Forgive, never forget. Because gen kote w pase, ou pa ka pase ladan l 2 fwa ankò. Si w pase ladan l yon dezyèm fwa, ou pap make it. Gen kote m pase, m pa vle pase ladan yo ankò. Pa egzanp, kote ke m pase ke m pa vle pase ankò, m pa vle pase nan sitiyasyon m te tiye madan J-Beatz la ankò. M pa vle pase nan sitiyasyon m te tiye madan J-Beatz la ankò. M pa vle pase nan sitiyasyon ke m t ap kouche avèk J-Beatz la ankò. Paske m pa t janm nan sitiyasyon sa yo avèk J-Beatz. J-Beatz se yon moun ke m renmen anpil, se yon zanmi, se tankou yon frè. Se yon moun m ap toujou renmen, se yon moun ki fè anpil bèl bagay pou mwen. M pa vle pase nan sitiyasyon sa yo ankò paske madanm ni se te yon moun ki te renmen m anpil, se te yon moun ki te kwè nan talan m anpil, se te yon moun ki te kwè ke mwen menm avèk J-Beatz nou t ap rive lwen e mwen regrèt sa anpil ke l pa la jounen jodi a paske si l te la mwen ak J-Beatz t ap toujou ap travay, nou t ap toujou gen yon avni ansanm nan mizik lan ansanm. M pa t ap janm pa bò kote l paske li te fè chwa de mwen pou m te mache nan biznis la ansanm avèk mari l. Se li ki te chwazi m, li ki te chwazi tout rad ou te wè sou mwen nan videyo yo, li ki te bay fè mask lan, li ki te bay fè anpil bagay. Rest in peace. M pa ta renmen pase la ankò. M pa gen kè pou m rayi moun e m pa ka fè moun ki fè m mal, mal tou, an retou. E mwen gen, paske gen kote ke mwen pase, mwen pap janm ka pase la ankò. Men mwen pap dòmi sou sa ki te fè m mal yo tou. Mwen still ap grandi, m ap chache konprann, m ap chache relasyon moun avèk moun. Mwen pap chache lagè, mwen pap chache sa ki detwi m, mwen pa vle viv nan pase m ankò. Kite pase m, rete pase m de 2014 a jounen jodi an, m wè anpil moun still nan pase m toujou. M wè anpil moun. Mwen wè anpil moun still ap viv la toujou, mwen pa abite la ankò. Mwen kite zòn sa depi prèske 3 zan. Mwen pa nan zòn sa ankò, mwen nan yon lòt zòn. Se byen domaj ke gen anpil moun ki ap viv la toujou, ki toujou rete nan menm kay pase m nan, ki toujou ap itilize menm rad pase m yo, ki toujou ap itilize menm soulye pase m yo, ki toujou ap itilize menm chodyè, menm kiyè, menm asyèt, menm kouto pase m yo. Se byen domaj ke nou toujou la, men mwen menm, mwen achte kay nèf, Mwen achte soulye nèf, mwen achte rad nèf, mwen achte tout bagay nèf, mwen grandi, mwen yon lòt kote. De 2014 a jodi an, mwen toujou pa renmen moun ke mwen ye a. Men mwen renmen jan m ap eseye travay di pou m vin moun ke mwen dwe ye a. De 2014 a jodi an, mwen pa ka di ke mwen renmen moun ke mwen ye a. Mwen poko janm satisfè de moun ke mwen ye a. Men mwen fyè pou mwen di ke mwen renmen moun ke m ap travay pou m vin ye a. Rankin avèk ògèy pa ka regle anyen pou mwen. Ni ou. Rankin p ap mennen mwen ankenn kote. Rankin fè m kriye deja, rankin fè m panse a tiye moun deja, rankin fè m panse a fè moun peye bouch yo deja, rankin fè m panse avèk anpil bagay deja. Men rankin poko janm fè m panse avèk anyen ki byen de yon moun, ni wè yon moun byen, ni pou m ta panse ke moun sa kapab chanje demen. Lè w gen rankin, ou pa janm wè sa ki bon nan moun, ou pa janm wè chanjman moun, ou pa janm wè avansman moun. Menm jan mwen vle chanje jodi a, gen moun ki te konn fè m kriye ki vle chanje tou. Mwen vle ba yo opòtinite, mwen vle ba yo chans pou yo chanje tou. Pou yo grandi tou. Lè w bezwen grandi, lè w bezwen benediksyon, lè w bezwen rive, ou pa sèlman bezwen l pou tèt ou sèlman, ou bezwen l pou lòt moun tou. Ou bezwen l pou moun ki fè w mal, ou bezwen l pou moun ki fè w byen, ou bezwen l pou moun ki renmen w, ou bezwen l pou moun ki pa renmen w. Se yon moun konsa ke mwen ye. E se yon moun konsa ke mwen te toujou ye, se sa k fè ou kapab wè moun trayi m souvan. Non m nan yon seri de bagay souvan, paske mwen toujou wè sa ki bon nan yon moun anvan ke mwen fokis sou sa ki mal la. E menm lè yon moun ap fè m mal, menm lè m gen ta gen 10,000 posibilite pou m fè l mal an retou, pandan l ap fè l mal lan, pandan l ap fè m mal la, mwen toujou chache yon mwayen de kominikasyon, yon phone call, si nou ka kontre, nou fon kontre, pou m kapab chita pou m pale sou sa ki pa fè m byen, sou sa ki pa fè relasyon mwen avèk moun nan pa byen. Se domaj ke anpil moun pa kwè nan sa, yo toujou pran l kòmsi w ap achte figi yo, kòmsi ou bezwen yo nan kwen pa w, kòmsi yo enpòtan pou ou. Men li jis rele imilite, sajès, konpreyansyon avèk akseptans. Jis paske m p ap fè yon bagay ki mal, sa pa vle di mwen kapab anpeche yon lòt moun fè l. Jis paske mwen pa wè mal pou yon moun, sa pa vle di ke yon lòt moun p ap wè l. Ou pa konn rete w ap gade yon fim, ou santi, èske bandi sa p ap janm mouri ladan l? Anpil fwa mwen konsa. Mwen konnen anpil nan nou konsa tou. Nou gade fim nan, nou di, kilè bandi sa ap mouri? Li bay aktè a twòp pwoblèm. Li fè twòp dega nan fim nan, mwen pa vle wè nèg sa. Wouch, fè l mouri non Jezi. Ki moun ki ekri fim sa? Fim sa pa bon. Mwen pa renmen istwa sa. Si se te mwen, se pa konsa ke mwen t ap fini l. Si se te mwen, se pa sa ke mwen t ap fè. Si se te mwen, m t ap fè misye mouri. O, li mouri twò fasil. Gade kòman nèg la annik mouri, yon grenn bal. Non! Yo te dwe pase yon machin sou li. Yo te dwe rache l ak manchèt. Yo te dwe fè sesi, yo te dwe fè sela. Anpil nan nou gade fim konsa. E mwen menm tou, mwen gade fim konsa tou. Men sa pa janm anpeche fim nan fini jan l te dwe fini an. Tout istwa ki ekri, li genyen yon fen. Ou pa ka pase pa lòt chemen, ou pa ka reyekri l, ou pa ka ba li lòt konpreyansyon, lòt apresyasyon ke sa yo te ekri sou papye a. Ou gen yon sèl chwa, se chita gade l, epi aksepte l, epi imajine nan tèt pa w si se te ou menm sa w t ap fè, ou ka menm aprann de li pou lè w ap fè pa w. Se lavi m sa. So, lavi chak nan nou se yon fim li ye. Ou pa kapab, ou pa kapab di kijan pou l fini, ou pa ka chanje wout, ou pa ka fè anyen ke pase kote ke li kòmanse a epi pou l fini kote ke li dwe fini a. An se ki a rapò avèk Blonde Light, m konnen ke gen anpil moun k ap tann repons mwen sou moun k ap fè pwomosyon de Blonde Light. Mwen pa. Blonde Light, se te toujou Blondedy Nedoz ki te pwomotè l. E se Blondedy Nedoz ki te toujou ap pwomote Blonde Light. Se nou menm ki, se nou menm, se nou menm, se gras a nou. Pwomosyon Blondedy kòmanse sou nèt la avèk yon demwazèl ki rele Talitha Koumi. Se li menm ki te kòmanse pwomosyon Blondedy Ferdinand sou nèt la. Epi, lè l kòmanse, m sonje sa, li pa t janm fè yon jou pou l pa pataje foto m, Talitha Koumi. Ilande Moreau vin antre, epi se gade m gade m wè gon lame k fòme. Men lame a te kòmanse avèk yon kapitèn, yon kolonèl. E lame an, kounye a, m pa menm konn kiyès k ap dirije l tèlman l danble. So, se nou menm ki fè Blonde Light sa l ye jodi an, se nou menm ki fè m sa m ye jodi an. Tout sa m posede, tout sa m ye, moun ke mwen ye an, so mwen di nou mèsi pou sa. Mwen pa, an se moman la, mwen menm m pa gen kontwòl si yon moun achte Blonde Light, li vle bay nenpòt moun fè pwomosyon pou li. E m pa twouve ke li se yon pwoblèm. Si m antre nan Gucci, m achte yon sentiwon, epi m pran l, m foure kouto ladan l, mwen koupe l. Se pa m li ye, m peye l, m achte l. M pa twouve ke li yon pwoblèm si yon moun vin nan Blondedy Ferdinand Shop, l achte 20 mil, 10 mil dola pwodui, li bay, li fè sa l vle avè l, mwen pa gen dwa sou li, moun nan ka fè sa l vle avè l. Yon sèl bagay, biznis se biznis li ye. Se biznis m ap fè. M ap fè biznis pou m asire demen pitit mwen, pa menm pou mwen, paske nan nivo m ye la, m te ka di bon, ban m bay vag. M ka manje, m ka bwè, m ka dòmi byen, ban m bay vag. Men m pa fè l, paske lè w gen pitit, non sèlman w ap bagay avni tèt ou, w ap bagay avni pitit ou tou. So, mwen pa fè l poutèt sa. So, se biznis m ap fè. Mwen pa care sa yon moun fè avèk Blonde Light e Blondedy Nedwez m ap mande nou tou. Biznisman palan pou nou, depi se biznis li ye, lè nou fè sa, nou kraze biznis pou mwen. Nou fè moun ki achte nan men m santi ke yo pa an sekirite. M konnen ke gen moun nou te ka pa renmen k ap pwomote Blonde Light. Sa gen dwa pa fè nou plezi, paske moun sa yo fè nou mal anpil. Mwen konnen. Yo fè m mal tou, yo fè m anpil bagay ki mal, yo fè m pa dòmi, yo fè m anpil bagay. Men jan m sot di nou an, n ap grandi, n ap avanse. Tout moun ki vle avanse avèk nou, yo kapab avanse avèk nou avèk yon distans. Yo pa oblije zanmi nou, yo pa oblije nan ekip nou, yo pa oblije fè pati de nou. Men nou kapab avanse avèk yo avèk yon distans. Nou kapab padone avèk yon distans. Anpil fwa, ou konn ap priye pou yon bagay. W ap mande Bondye, ban m tèl bagay, fè tèl moun kite m an repo, fè tèl moun kite m an repo, fè tèl moun kite m an repo. Epi Bondye fè moun nan kite w an repo. Lè l ap fè moun nan kite w an repo a, l pa oblije s on mal ki pou rive moun nan. Moun nan pa oblije s on bagay mal ki pou rive l. Se pa tout moun Bondye pral fè kite w an repo, l pral itilize l pou l fè yon bagay mal. Se pa t yon bagay mal ki te rive Zache. Se pa t yon bagay mal ki te rive Jòb. Ou konprann sa m di w lan? Se pa t yon bagay mal ki te rive anpil moun ki nan Bib la. Se pa yon bagay mal ki rive yo. Gen anpil moun Bondye pral fè ba w lapè, ou pral fè kite w an repo, l ap itilize moun sa a nan favè w. E lè sa a, ou pa ka repouse moun nan. La rezon pou lakèl ki fè w pa kapab repouse moun nan, paske ou t ap mande lapè, kèlkeswa jan Bondye ba w lapè a, fò w aksepte l, fò w pran l. Paske si w pa aksepte l, si w pa pran l, kounye a se ou k pwoblèm nan. Ou pa gen lapè a pwòp tèt ou, ou bezwen mande Bondye pou l ba w lapè avèk pwòp tèt ou. Paske anpil fwa se nou menm ki bloke blessing nou, nou bloke benediksyon nou. Ou t ap mande yon machin, ou t ap mande yon machin, machin, machin. Bondye gen dwa pa parèt li lonje machin nan ba ou, but li ba w kòb pou achte machin nan. Ou konprann? So, m twouve l konsa nan lojik sa a. M pa panse ke se yon bagay mal ki te sipoze rive moun nan ki t ap fè m mal lan. M panse ke si m te bezwen yon bagay mal rive moun, gen anpil mezi ke m te kapab pran pou m defann pwòp tèt mwen, pou m bay pwòp tèt mwen lapè, men m te prefere kite sa k ap fèt lan fèt. E kèlkeswa jan l vini an, kèlkeswa sou fòm ke li vini an, m panse ke m pa gen anyen ke m kapab fè ke di Bondye mèsi pou jan ke li ban mwen l lan. Menm lè ke li pa nan, li pa jan ke mwen vle l lan, menm lè ke li pa jan ke ou vle l lan. Mwen m pa care, m jis bezwen lapè. Kèlkeswa sou fòm lapè an vin jwenn mwen an, m pran l, m aksepte l. Kèlkeswa sou fòm li vini an. Li pa oblije se yon bagay mal, li pa oblije se yon move bagay. Depi l vin jwenn mwen, m aksepte l, mwen pran l. E m ap mande nou pou nou aksepte l avè m tou. Paske se lapè m te toujou ap mande, se sa nou te toujou vle pou mwen. Ou pa ka te vle lapè pou yon moun, yon moun ki t ap anmède l kounye a, yon moun ki te konn ap joure l, te konn ap di l tout vye mo, kounye a ap di l tout mo ki bèl pou sa deranje w. Sa pa ka deranje w. Si w renmen yon moun, sa moun nan te konn ap fè ki mal pou fè moun sa mal, pa kapab deranje w. Okontrè, ou ka jis rete pou swiv. Menm jan n ap gade a, e konsa m ap gade tou. Epi mwen souri, m di, Bondye fè travay li nan moman pa l, jan l vle, li granmoun. Ou konprann sa m di w lan? Se sèl sa ke mwen kapab di. Se sèl sa ke mwen kapab di. Konsènan sa, pa gen anyen, anyen dot ke mwen kapab di. E nou p ap bliye e Drama Girls. Drama Girls, thank you so much. I love you guys so much. Mèsi pou lanmou nou, pou sipò nou. Mèsi paske nou ede mwen anpil. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi. M p ap bliye manman m tou. M ap di manman m yon gran mèsi. Mèsi mam, mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi, m pa sonje depi kilè w dòmi sou kabann. Fò m di nou sa, manman m pa yon moun ki dòmi, manman m se yon moun ki gen pwoblèm nan tout kò l. Manman m pa dòmi sou kabann, la rezon pou lakèl paske manman m pa ka dòmi sou kabann, li dòmi atè paske se yon moun ki pa janm leve atè pou l ap priye. Ok? Li pa dòmi sou kabann. So, lè w gen yon manman k pa dòmi, k pa manje, k ap priye pou ou, pou lapè, mwen di Bondye sa deja, pran tout sa m genyen, ban m lapè. Se yon sèl jan m priye, that's it, m leve nan kabann mwen, Jezi pran tout sa m genyen, ban m lapè. M al dòmi ankò, Jezi pran tout sa m genyen, ban m lapè. Senyè, m pa bezwen anyen, ban m lapè. Ban m lapè. That's it. Si w panse lapè pral vin jwenn mwen, epi m pral panse a, oh, sa, ou te fè m sesi, ou te fè m, non. Non, non, non. All I said was thank you, God. Thank you so much. E konsa w vle l, se sa w vle pou mwen, se konsa w vle l, se chemen sa w vle m pase, se konsa w vle ban mwen l, thank you. I thank God for it. That's it. That's all I can do. M pa ka fè anyen ankò. Thank you, God. Thank you, Lord. I praise the Lord. Thank you, God, for your blessings. Thank you for your blessings. Jean Watson Moreau, hello baby. M ap salye, m ap salye Jean Watson Moreau. M ap salye Mofi. Mèsi Mofi paske ou te voye yon bèl mesaj ban mwen. Se premye moun ki te voye yon mesaj ban mwen paske m te di m ap vin live, m pa t konn kisa m ta pral di. M te di m ap vin live pou tout pale anpil ki gen yo. M pa t konn kijan m ta pral pale avèk Neders yo. M pa t konn sa m ta pral di nou. Paske m pa t vle fè nou fache. Nou konte pou mwen anpil. E m vle ekskize m devan nou. Si yon moun janm fè nou santi ke nou mal, si yon moun janm fè nou santi ke nou enkonfòtab, nou enpòtan pou mwen anpil. Nou konte pou mwen anpil. Prezans nou, kòmantè nou, like nou, sipò nou. M pa te ka fè anyen nan sa m ap fè yo la san nou. M antre nan yon biznis mizikal san talan, san anyen, de bra pandye. Nou fè tankou se yon moun ki t ap chante depi 10 an, 20 an, 15 an. Gen pwogram m al gade, m ap tande m k ap chante, m fèmen l. M ouvè l wi, m fè oh shit. M fèmen l, m pa ka tande l. Epi m ap gade nou nan foul la k ap danse, k ap rele anmwe, m di bon mezanmi oh. Thank you guys so much. Thank you. Thank you. E se sa k fè ke m fè anpil efò, m fè anpil efò, m fè anpil efò avèk vwa m, m fè anpil efò avèk, kòmsi pou m ba nou de bagay ki plizoumwen satisfè nou. Mwen fè anpil efò pou sa. So, thank you so much guys pou apresyasyon nou. Pou depi tanbou bat, nou fè kòmsi se yon bon bagay k ap Nou fè kòmsi se yon bagay wouch. Ou konn sa m di w la, m ap gade nou, gade, m ap gade yo, m ap tande vwa, m di mezanmi, mwen menm m pa ka tande, m met bagay la sou mute, epi m ap gade nou. Ou konprann? M ap gade nou k ap pran plezi. Manman m k ap voye. Ou te salye Drama Blonde, apa w pa salye Drama. Ki kote manman m pa tande m sa? Ou te salye Drama Blonde, apa w pa salye Drama. Ki kote m pa t salye Drama man? Tann mwen, ban m rele manman m pou m fè l salye Drama. Manman pa voye voice sou telefòn mwen. Manman ou te tande m pa t salye Drama? Man, èske w te tande m pa t salye Drama manman? Men w nan live la, men m mete w live. Manman wi. Manman men w nan live la, ou pa t tande m te di Drama manman? Apa w ale? Pa voye voice ban mwen manman. Èske w te salye Ralph 12 Blonde? Bon gade w pwoblèm mwen map fè live mwen men madanm nan. Rachel fanm lekti ekriti. Madanm nan rele manman sispann. So mezanmi se sèl sa m te gen pou m di e Alo? Men w nan live lan, men w nan live lan. Bonswa mom, you don't have to call me queen, mwen di w sa chak jou, ou live wi. Manmi ou live. Wi mwen mande kote Ralph dous. M ale manman. Angel Hope pa bliye si w bezwen cheve w pouse, si w ta bezwen cheve w pouse, ou bezwen pran swen cheve w, li pa lòt kote ke Angel Hope, ok, se Angel Hope pwodui ki nan cheve pa m, so kontakte Angel Hope pou pran pwodui cheve pa w lan, ok, se Angel Hope ki pran swen cheve pa m, so pa bliye rele Angel Hope, ou menm ki ta bezwen cheve w pouse menm jan avèk cheve pa m, ok. Pa bliye sa. Se pwodui Angel Hope yo ki banm cheve, ki fè cheve m founi, ki grandi cheve m, ki pran swen cheve m. Kiyès ankò, kiyès ankò? So, I think se tou. Se tou wi, mezanmi. Merci beaucoup, merci paske w t ap gade. Pa bliye pataje live lan, pa bliye pataje avèk zanmi w, pa bliye pataje avèk fanmi w. Fè yo konnen ke 7 Mother's Day lan, desann sèlman a 99 dola men fòk yo fè kòmand lan sou sit lan map salye Eteline Medeus mon amour ma chérie merci beaucoup paske w la m konnen w pa tap pa la tou mon amour m nan e ankò yn fwa map salye tout tout ekip Blondedy Nedèz la merci pou konpreyansyon nou merci paske nou vle grandi avèm Keke lòbèy mon amour. Marie Michelle Rodely mon amour, manke bliye pitit fim nan Lara Jolie. Merci beaucoup, merci a tout moun ki te voye stars yo. Merci beaucoup, merci beaucoup, se t on plezi pou m t avèk nou. M renmen nou anpil, m panse avèk nou, rete safe, lave men nou, si w pa bezwen deyò a pa sòti. Si w pa bezwen bagay pa sòti, pa riske lavi w, lè w riske lavi w, ou riske lavi moun ki bò kote w. Merci beaucoup a tout moun ki t ap gade, mèsi paske w te branche, mèsi paske w te la. E n ap rewè ankò yon lòt fwa. Bizou a tout moun, bizou a tout zanmi m yo, tout fanmi m yo, tout moun nèt. So tout moun pase yon trè bòn nwi, se te yon plezi, se te Blondedy Ferdinand, n ap rewè ankò. Kote pou m etenn li la? Wi, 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 la.